Gen rimè k ap sikile ki fè konnen ke yo revoke Wideline François Pierre, men y ap ranplase l pa Woodly Simon ki se minis du conseil Wideline. Guys, ede m pataje videyo sa pou l rive pi lwen. Pa lapenn pou yo ta retire menm moun sa yo, pou yo ta kite menm moun sa yo ankò. Paske Woodly Simon se li menm ki te apre Wideline nan anbasad la, so se toujou menm staff yo. Si n ap retire Wideline, of course, pou l ta pi bon toujou, depi se staff ki te anba sa, fò n ta retire tout, daprè mwen. Paske se menm moun yo, menm kowonpi yo, menm sistèm nan nou pral kite ankò, si nou retire anpe, nou kite anpe. Mwen menm m konnen, anpil moun ap gen pwoblèm avè m, Woodly deja rayi m deja, donk mwen menm m pa gen pwoblèm ak sa. Men, retire Wideline, kite Woodly Simon, se pratikman fè menm bagay la. Paske, se menm moun sa yo ki te andedan anbasad la. E m t ap renmen fè ti pawòl sa rive jwenn minis afè etranjè a ki se Dominique. Premyèman, gon bagay ki te pase nan anbasad la, te gon demwazèl ki te fè anpil pale sou rezo an, ki te mande m pou m te ede yo denonse zak sa a, kote ke li te bay fè yon paspò andedan anbasad la. Gen yon raketè ki te di l pou l pran paspò a, fòk li al pran l nan men l nan yon otèl. E m te di l mande raketè a kiyès ki ba l otorizasyon pou l pran paspò andedan an konsa. E li te fè konnen trè klè, se Woodly Simon ki te chèf li andedan anbasad la, ki te ba l otorizasyon, ki te ba l dwa, nou gen prèv yo, nou te pibliye yo deja, pou l te rantre pran paspò andedan anbasad la, san okenn pwoblèm. Sa vle di, retire Wideline kite misye, se pratikman menm sistèm nan ki pral aplike, se menm kategori de moun yo, se menm zanmi yo. E lè demwazèl la pa t vle al pran paspò a nan men otèl, li pa t vle kouche avèk sitwayen, avèk raketè a pou paspò an, yo te fè l vin pran paspò an nan anbasad la dan landemen. Nan dimanch, l ap pale avèk raketè a, raketè a ba l randevou pou l vin pran paspò a nan yon otèl. Epi nan lendi maten byen bonè, lè l rive nan anbasad la, kiyès ki vin lonje paspò a ba li? Se Woodly Simon. Nou konnen mwen te fè videyo sou sa deja, mwen te eksplike l. So, pratikman, retire Wideline, kite menm staff sa, se toujou kite menm sistèm nan, menm sistèm kowonpi, menm sistèm gagòt la. Madam Dominique, m santi ou anvi travay, m santi ou vle konbat koripsyon andedan anbasad yo. Men, pèsonèlman, m ap fikse m sou anbasad Ayiti ki Chili an. So, si ou vle plis detay sou sa, ou kapab fè ti envestigasyon pa ou de sa m ap di w la. E si w ta vle plis klè toujou, mwen ka ba w nimewo telefòn ti demwazèl ki te viktim nan, mwen ka montre w screenshot kote ke mesye a t ap di se Woodly Simon ki se chèf li andedan anbasad lan. Li menm li se yon raketè, li rele Ti Zo. E yo gen yon klan ki rele Team Anbasad. Yo travay devan anbasad la, men yo gen moun andedan anbasad la. E sa l te repete trè klè, li te di se Woodly Simon ki te chèf li. Sa vle di, jodi an la, Ayisyen Chili t ap sibi anba men Wideline, anba yon koripsyon total, kote raketè ap fè lapui e lebotan devan anbasad la, ou bezwen fè yon dokiman, ou pase pa anbasad la, ou p ap bon, men depi w pase pa raketè, w ap bon. Sa vle di, si Wideline sòti, kounye a la, menm staff sa a rete, se lave men siye atè. Dabò ankò, gon politik ki jwe ke anpil moun pa konprann. Woodly Simon te anba Wideline vrèman, men Wideline pa ka revoke l, li te gen pratikman menm dwa ansanm avèk Wideline. E kounye a la, imajine w, si Woodly ta di l ap fè dezòd, l ap kreye raketè pou l fè nou santi se Wideline ki pa t bon. Li ka fè l wi. E kwè m si w vle, gen anpil dezòd k ap fèt anba a. Wideline pa ka jere yo vre non, Wideline pa okouran non. Paske gen moun andedan anbasad la ki pratikman prèske te gen menm pouvwa ansanm avèk Wideline wi. Sa vle di moun sa yo ka fè, yo defè. On nèg tankou ki se Woodly, ki se minis du conseil, si l ta di l ap antre andedan anbasad la, pran paspò bay raketè devan l, Wideline pa ka di l anyen non. Paske se depi Ayiti li vini, Wideline pa ka revoke l. li te vini nan staff kòm diplomat ansanm avèk Wideline François Pierre. Donk, jounen jodi an la, si pa egzanp, ban m pran yon egzanp, m p ap di se sa li ye non. Mwen menm, mwen ta yon anbasadè, m gon moun bò kote m, moun nan bezwen, moun nan vle echwe m, l ap echwe m. L ap kreye raketè, l ap kreye koripsyon, l ap kreye tout kategori de bagay. Mwen, m annik ba l aksè pou l antre, pou l sikile, oubyen m antre m pran paspò ba li, paske m gen dwa tou. M gen dwa. Se tankou m ta di w, yon manman gen de pitit. Sa vle di premye pitit la gen dwa pou l antre nan chanm nan jan l vle, pou l pran sa l vle nan kay la. Dezyèm pitit lan tou li gen dwa. Sa vle di moun ki dèyè m nan, li menm li gen dwa pou l antre pran paspò, li gen dwa pou l fè gagòt li vle andedan anbasad lan tou. Enben, si l ap fè gagòt kounye a, tout moun ap di se mwen menm ki pa bon. Men poutan se pa mwen ki pa bon an. Se lòt pitit lan k ap fè gagòt lan. Ou konn poukisa l ap fè gagòt lan? L ap fè gagòt lan paske se mwen tout moun rekonèt pou l ka fè kwè ke se mwen k pa bon an, pou yo retire m, pou yo mete m deyò nan kay la, pou l ka jwenn kay la lib pou kont li. Ey, guys, tande sa m ap di nou an byen, Ti Jones w ap koupe koupe wi. Li fè dezòd li, li se dezyèm pitit, li gen dwa anndan kay la menm jan avè m, li vin la lwatè l pise, men lefè ke se sou kont mwen yo te kite kay la, depi manman m parèt kòm pitit ki pi gran, manman m ap di se mwen ki lakoz. Poukisa? Paske pi piti a gen dwa anndan kay la, pi gran gen dwa anndan kay la, men pi piti a menm, lefè ke se sou responsabilite m ke tout moun konnen ke li ye, donk li menm nenpòt sa l fè se mwen y ap bay chaj. Sa vle di, anbasadris la Wideline François Pierre, li gen koupab pa l tou wi. Gen dwa gen de bagay li pa konnen, men moun ki anba l yo, moun ki gen dwa menm jan avè l yo, moun ki gen aksè menm jan avè l antre anndan anbasad la, fè kont gagòt ke yo vle, ou konn poukisa? Yon fason pou tout moun wè ke se Wideline ki pa bon. Ah, ou poko janm konprann nan toujou. Lè yo fin di w Wideline pa bon ke sa, kisa w ap fè? W ap leve nan bounda Wideline. Li menm li met yon dife nan mounda w pou met dife nan mounda Wideline. Pou leve kont Wideline. Ou pa wè nou tout, mwen menm pèsonèlman, m lage nan mounda Wideline. Tout moun lage nan mounda Wideline. Pa gen moun ki janm pale de lòt moun ki a Wideline yo. Men tout koupab tou. Wideline an koupab tou wi. Pase lè tout fin koupab kounya la, kisa k vin pral fèt? Lè ou tande tout bri, tout bri, tout bri, yo di w se Wideline ki pa bon, y ap chanje Wideline, men e towo sa yo ki dèyè a? Kounya lè w retire Wideline, ou mete yo, kisa w di w fè la? Ou fè menm bagay la, ou lave men w, ou siye l atè. Sa vle di, yo pwograme yon pwoblèm, epi kounya pou yo vin fè w kwè ke yo pral ba w solisyon. Donk, Madam Dominique, silvouplè, yon ti envestigasyon sou staff anbasad la, pa sèlman Wideline. Paske gon koripsyon anraje andedan anbasad la, gon sistèm peze kou anbasad sa, nan tout entegralite l, ou pral fè yon dokiman andedan anbasad la, anndan anbasad la pa ka ba w dokiman an, epi deyò a ka ba w dokiman an. Ki kote l fè l? Anndan anbasad la l al fè l. Tande byen wi. Pa egzanp, ou bezwen konn si paspò w vini. Ou pa gon nimewo telefòn pou w rele, pa gen, w al andedan anbasad la, yo annik di w monchè l pa la, epi lè w sot deyò, gon raketè deyò a k di w, oh, e depi w vle m ap fè w jwenn paspò a oubyen m ap di w tout sa k pase de paspò a. Devan anbasad la wi. Kounye a, w antre anndan anbasad la, ou pa ka jwenn sèvis la, men ou jwenn li deyò a. Ou konn ki sa k fè sa? Se menm sistèm kowonpi sa, se menm moun sa yo ki andedan an, ki kreye sistèm nan, ki fè w wè l difisil, yon fason pou w ka peye deyò a, pou w kapab jwenn sèvis la. Yon bagay ke ou pa ta dwe peye pou li. Men kounye a, ou oblije peye deyò a pou jwenn li, paske anndan an pa ka ba ou l. Ou konn sa k fè anndan pa ka ba ou l? Yo bezwen kraze anlè yo, pou anlè yo ka wè ke pou nou menm nou ka wè anlè a p ap bay bon sèvis, epi kounye a yo menm pou yo renye. Men fò w gen bon sans ou sou ou pou konprann bagay sa yo. Donk, yon ti envestigasyon trè kout, trè brèf, ap ba w tout solisyon sa ke m ap di w la la, ap ba w tout detay sa ke m ap di w la la. Donk, silvouplè, silvouplè, yon senp ti envestigasyon. Epi, Ayisyen Chili pa t gen pwoblèm diplòm, ke Wideline te gen diplòm, ke l pa t gen diplòm, depi l t ap travay byen, nou t ap kontan. Men jounen jodi a, nou gen yon pwoblèm koripsyon. Si w retire Wideline, se byen, nou bat bravo, tout moun kontan, men fò w derasinen koriptè yo tou. Se pa Wideline sèlman ki te nan koripsyon anndan an. Gen anpil lòt toujou. Donk, si w kite yo, yo an chaj kounye a, ou pa t fè anyen. Mèsi.